Li la ki apèn tonbe Jimmy, se konsènan yon gwo revelasyon ki fèt sou Dimitri Herard. Ebyen, Dimitri Herard, nou sonje fame oto kidnapin ki te fèt, byen ke anpil moun te deja konprann sa, ebyen, sou madanm Dimitri Herard, ebyen, verite ki apèn tonbe la, se ke Dimitri Herard enplike nan, non sèlman nan kidnaping, nan plizyè zak de kidnaping ki fèt anndan peyi a, non sèlman an kolaborasyon avèk mesye Izo yo, mesye Ti Lapli yo, men Dimitri Herard ta youn nan moun anndan Palè Nasyonal ki te vann mesye Vilaj de Dye yo anviwon 5 gwo galil, 5 galil. Donk, daprè yon revelasyon ki apèn fèt la, Dimitri Herard, medam, mesye, nan kouri pi rèd, se pa sèlman enplikasyon l nan lanmò prezidan an, ebyen Dimitri Herard vann plizyè zam, zam ki te plase pou te sekirize Palè Nasyonal, aktyèlman la a k ap flannen nan men ti mesye Vilaj de Dye yo, ebyen se Dimitri Herard ki te vann yo, ebyen, medam, mesye, dosye a pran lari, ebyen Dimitri Herard pral gen pou l reponn kesyon ankò, reponn kesyon lajistis, byen ke li deja enkasere Jimmy, men kanmenm, dosye sa yo, Monchè, pou m onèt avèk ou Laniel, ou wè kesyon Dimitri Herard, anyen, pa gen anyen k ap sòti de Dimitri Herard k ap etone nou. Men senpleman, mwen menm, m panse ke nou pa menm bezwen pèdi tan nou ap kesyone Dimitri Herard. Se yon sèl bagay nou gen pou nou fè avèk trèt sa yo. Jodi a se anivèsè anprè an. Jean Jacques Dessalines pa t ap pèmèt pou nou gen espyon nan antouraj nou. E nou wè Ayiti aktyèlman se yon repiblik kote k chaje ak espyon. Hein? Nou pa t ap menm bezwen pale de Dimitri Herard, nou t ap gentan boule sa lontan. E nou konnen les traîtres sont nombreux. Yo anpil, anpil, anpil nan peyi a, medam, mesye. Jan nou di l, w ap gade aktyèlman kiyès k ap dirije. Se yon ekip moun ki gen doub nasyonalite, se yon ekip moun ki ap travay nan enterè lòt nasyon. Yo p ap travay nan enterè nasyon pa nou an. Jodi a la, nou kapab kritike moun sa yo ki pran ti malèt yo, ki pran tout byen yo, ki ap travèse. Men ki sa k koz? Se la politik, se la movèz politik d'Ayiti ki koz tout bagay sa yo, medam, mesye. Si jodi a la, ou menm, w ap pase mizè nan peyi etranje, pandan ke ou rive nan moman pou t al pran retrèt nan peyi w, ou pa kapab. Sa k fè sa? Ensekirite, kidnaping, eksetera. Se yo k koz. Pi gwo pwoblèm nou gen anndan peyi an, se lapolitik, nou ekip dirijan n ap mete, mesye yo, bon, menm si yo te pase lekòl, ou ta di depi yo rive anndan, depi yo rive nan politik lan, yo vin sòt. Yo vin sòt. Men, bagay yo pa ka ret konsa, medam, mesye. Bagay yo pa ka ret konsa pandan dèzane e dèzane, li te konsa. Men jodi a la, an 2021, pandan se fèt papa nasyon an, ou panse si Jean Jacques Dessalines ta gen chans pou l reenkane, pou l pran repran nesans, pou l ap gade sa k ap pase avèk Ayiti an, medam, mesye, Ayiti pa l la, Ayiti prezidan Jovenel lan, pou n wè se sa, se sa n ap gade la, imilyasyon n ap pran la, medam, mesye, waw, sa pa sanble nou, e sa pa sanble w. Wi, ann avanse, frè m. Ebyen Jimmy, sa ki etone tout moun, se paske ebyen nivo ebyen Dimitri Herard li menm te plase a, byen ke pa lapèn pou nou pale de sa, paske tout moun deja konnen, menm jan prezidan toujou di l, enstenk ou deja di w ki moun Dimitri Herard ye, pa etonan ke ou tande depi ke nou bagay konsa, men revelasyon yo fè konprann, Dimitri Herard konn ap antre nan Vilaj de Dye nan zoriken nwa, e Dimitri Herard chak lè li konn ap antre nan Vilaj de Dye vè 11 è di swa, 11 è, minwi, 1 è di maten, ebyen medam mesye, bonm nan tonbe, Dimitri Herard, ankò yon fwa, li pral gen pou l reponn kesyon sou zam sa yo, pi gwo zam sa yo ki t ap flannen nan men mesye Izo yo, e anpil nan zam sa yo enplike nan tiye anviwon 5 a 6 polisye nou sonje ki te tonbe nan Vilaj de Dye, ebyen sa etonan pou wè, ebyen se yon chèf sekirite Palè Nasyonal, yon moun ki plase nan nivo tankou Dimitri Herard, ebyen sa vle di wè peyi a, nou gen yon defisit de kredibilite le pli souvan. Kote w panse moun nan plase pou l ta bay pèp la sèvis, pou l ta sèvi popilasyon an, ebyen se souvan se ajan doub, se ajan doub ke yo ye, menm jan w toujou di l Jimmy, lè w pran moun, plizyè moun ki pase nan tèt leta, lè w pran yon moun tankou Gonzague 2 jounen jodi a, anpil moun ap poze kesyon, ou wè pase Gonzague 2, moun pa konnen, yon moun tankou DG Léon Charles, anpil moun koumanse ap poze tèt yo kesyon, e kisa l DG Léon Charles ap fè nan tèt lapolis la, sitou aprè asasina prezidan an, an konplisite, anpil moun konsidere sa Léon Charles ta konplis, paske te gon pasivite kanmenm, men Jimmy, se ke sa ki etonan, Dimitri Herard, anpil ka de kidnaping konn ap fè, ou konn tande yo di w yo jwenn machin Palè Nasyonal, e badj Palè Nasyonal nan men kidnapè yo, ebyen limyè a li menm li kòmanse jayi, e nou kwè ke limyè gen pou l kontinye jayi, sitou nan dosye kidnaping sa, e m panse ke se vrèman grav, se vrèman etonan, anpil dyaspora ki pèdi, ki dekapitalize, anpil moun nan popilasyon ayisyèn nan ki dekapitalize, enben jounen an la ou jwenn yon moun, Dimitri Herard se youn nan pi gwo trèt, enben anpil moun ap poze kesyon, lòske Dimitri Herard, nou sonje sa k te pase 6 7, 6 rive 7 fevriye 2021, e nou sonje teyat sa k te jwe, èske Dimitri Herard e pa kòb yo te ba li, kòb yo te ofri l la ki te twò piti, ki fè l te aksepte jwe teyat la, men Jimmy, sa etone anpil moun dans la République, e an fonksyon, nan fonksyon Dimitri Herard ap jwe a la, pou wè se li ki te ka fè popilasyon an yon travay konsa, se li ki te ka trayi nasyon an, e pandan ke li te nan do prezidan Jovenel, ebyen, se vrèman grav medam mesye, e se vrèman grav. Men, e nou konnen jodi a la se. Lanoul, bon, teknikman medam mesye, sa pa etone nou non, sa pa etone nou vrèman. Popilasyon an, sa pap etone nou. Bon, e mwen menm, m panse ke jan nou pap menm pèdi tan avèk li. Se, n ap swete ti mesye ki nan prizon yo, e, kòm nou wè pa gen jistis anndan peyi an, kounye a lè w pral mande jistis a kiyès? Menm jij sa yo nan konplis lan, menm moun polisye sa yo ladan, e nou konnen enfliyans ke misye te genyen. Misye se yon moun ki te gen enfliyans e ki gen kontak anpil polisye. Donk, nou pa bezwen mande jistis pou avèk Dimitri Herard, se pase l a lenfinitif. Fini avèk sa. Fòk gon egzanp ki trase sou li menm. E pandan n ap di sa, medam, mesye, n ap raple w ke jisteman nou di w, ebyen, nan Vilaj de Dye, pa rapò, ebyen, mesye yo t ap fete, y ap bwè kòb yo, pou y rale zam, y ap tire anlè, ebyen, gen plizyè moun ki pran nan chòk elektrik, medam, mesye. Enfo sa pase pandan wikenn nan, pwobableman pa t gen twòp moun ki okouran de li, men sanbletil ke Izo te fache dèske mesye yo ap fete e nan tire tire konsa, plizyè moun pran nan kouran, e enfo sa li ekstrèmman enpòtan. E n ap oblije, e m gon foto la, bon, m panse ke m ap montre nou foto an, paske lè n ap pale de kesyon rasis la, nou pa kapab di se tout blan yo k rasis, evidaman, m panse se yon deba nou pa menm bezwen rete sou li, men nou gen yon foto, foto an se kisa l ye, medam, mesye? Ebyen, w ap gade se yon gwoup blan ameriken mesye yo ye. Kòm se anivèsè anprè an, ban m mete l pou w kapab wè l byen, kisa l ye. Ebyen, yo menm, ou kapab wè, yo anchene tèt yo, yo anchene men yo, kote ke yo mete yon chanday ki ekri sorry, se pa rapò, yo vle eskize yo a, pa rapò a desandan yo, a ras yo, kisa yo te konn fè a nou menm nwa, jan nou te konn ap sibi esklavaj, ebyen yo menm yo di yo dezole pou sa granpapa yo te konn fè, medam, mesye, a nou menm pèp nwa yo. Donk, an kèlke sòt, m felisite yo paske jan nou toujou di, nou pa ka met tout moun nan menm panye. Men jodi a la, se kanmenm domaj. Gen plis moun ladan yo ki plis kontinye nan menm sistèm esklavaj lan ke de moun serye tankou mesye dam sa yo. Donk, n ap di yo bravo parèy, medam, mesye, men nou menm tou, fòk nou leve kanpe pou nou kase lòt chenn nan, chenn esklavaj lan, medam, mesye, paske jodi a la, n ap gade jan nou wè frè nou yo ap pran imilyasyon. Wi, an nou pouswiv la, Nol. Eben, aksyon sa a se yon aksyon anpe, se yon aksyon de mea culpa ke l ye, kote ke moun yo sanse mande pèp ayisyen an padon pou enplikasyon zansèt yo nan dosye esklavaj, nou konnen kisa zansèt nou menm an ayisyen pase nan men moun sa yo, neyokolonyalis sa yo. Eben, jounen jodi a la nou konnen se anivèsè nesans Jean Jacques Dessalines, men ankò prezidan Jovenel eben jisteman kite non l nan listwa pa rapò a yon tèl desizyon, nou konnen nou te konn toujou ap fete e ap onore eben memwa Jean Jacques Dessalines, men pa t janm te gen yon desizyon ki te pran nan prezidan ki sot pase yo pou yo te fete eben jisteman nesans Dessalines, eben jounen jodi a apati de desizyon sa prezidan Jovenel te pran. Men jounen jodi a la, nou p ap sèlman onore memwa Desalin, men n ap fete nesans li tou, jou ke l te pran nesans. E m panse ke tou, dans les années qui viennent, nesans prezidan Jovenel, si, date de naissance prezidan Jovenel sipoze genyen, yo sipoze onore l tou.